gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gad videyo sa. Jodi a e dimanch, dimanch 7 novanm 2024. E nou wè sa l ye deja, Viv Ansanm Reyini, IVD, Tibwa, ou konprann mwen, e Taliban, Viv Ansanm nan nèt an jeneral ki reyini la. E m ap fè videyo sa pou m reponn pastè Malory Laurent. E pastè Malory, ban m pale avè w. E videyo w voye pou mwen, w di fè l rive jwenn Babekyou. Mwen jwenn videyo a, epi m ap fè w repons. Pastè Malory Laurent. Paske an Ayiti nou pa pè moun nou menm. Nou tout konn kòman peyi a fè rive la. Nou tout konn kòman nou met zam yo nan katye popilè a. Ou di e ke Viv Ansanm se yon òganizasyon teworis menm jan Al Kaida. Legliz w ap dirije a, se yon òganizasyon teworis li ye, menm jan avèk Al Kaida, menm jan avèk Viv Ansanm. Paske legliz w ap dirije yo, nou nan vann zam, nou nan vann bal, nou nan tout koripsyon. Anndan legliz la, w ap gwòs fidèl, w ap konyen fidèl, epi w ap fòse lòt frè legliz la marye avè l. Konbyen fwa madanm ou pa ka pale? Pastè Malory Laurent, konbyen fwa madanm ou pa ka denonse w pou enfidelite? Madanm ou pa ka reponn ou paske w se yon vakabon k ap mache pran fanm agoch adwat. Epi madanm ou pa janm ka reponn. Kounye a kiyès ki gang nou menm? Pa gen diferans ant Viv Ansanm avèk legliz w ap dirije a. E tout moun ki jwenn videyo sa, fè l rive jwenn pastè Malory Laurent. Paske Viv Ansanm pa gen pou l pè pèsonn moun. E nou te repete l deja. Nou te met zam yo nan katye popilè yo pou nou youn te goumen ak lòt. Jodi a nou menm n ap pran zam sa yo, n ap libere peyi a avè l. Nou di l e nou repete l. Ba w ap di nou se òganizasyon teworis, nou se bandi, nou se gang. Men kote l prale? Se swa Ayiti tounen yon lanfè pou tout moun, oubyen n ap fè Ayiti tounen yon paradi pou tout moun. Si moun nan katye popilè yo, moun Lasalin, moun Vilaj de Dye, moun anba Dèlma, moun Kanaran, moun Kwadèboukè, si tout kote gen Viv Ansanm yo, nou di moun sa yo pa bon moun, menm lè yo pa konn manyen zam. Èske n konnen gen moun nan katye popilè ki pa janm pale a bandi? Epi nou di tout moun e bandi. Depi moun nan sòti nan zòn ki gen Viv Ansanm nou touye l. Ebyen menm jan an tou, anba, anlè Dèlma pral konn konsekans sa k rele lagè nan geto. Petyonvil kòmanse konnen l. E l ap kontinye konnen l. Montay Nwa, Laboul, tout kote n t ap rele gwo zòn yo. Viv Ansanm ap fè l konn sa k rele konsekans lagè. Antouka pastè Malory Laurent, ou wè sa l ye deja. Si e sa k Christo, vòlè, gang, zenglendo. Ou se yon vòlè menm jan a tout vòlè. Ou se yon gang menm jan a tout gang. Ok, anndan legliz ou a, yon ekip ti malerèz w ap prije, w ap souse pou pote dim pou ou. Yon ekip malerèz w ap souse pou pot kòb lakòlèt ba ou. Ki diferans ki gen ant ou menm avèk nou? Antouka, mwen jwenn mesaj ou a 17 oktòb, e mwen jwenn mesaj ou a 17 novanm 2024 la la. Sa vle di w atake Viv Ansanm 17 novanm 2024. Nan lagè banm toutou sa si w pa t konn sa. Ou konn kilè gè a kòmanse, men w pa konn kilè l ap fini. Ok pastè Malory, met granmoun sou ou. Pas, pa, kesyon gen paspò ameriken, paspò fransè, paspò kanadyen nan mouda w. Ou atake Viv Ansanm ou nan goumen avèk nou. Ok, nou konn sa l ye deja. Viv Ansanm, n ap libere peyi a avèk sa. Nenpòt jan l ye a. Viv Ansanm nou ye. Ay.